La nou pral pase pou n fon ti pale de Elite Music. Nou konnen nou gen direktè marketing Elite Music lan, donk se meyè moun ki kap pale nou de djaz lan, de kisa djaz la ap regle, de pou kisa djaz la li menm li kreye tou. E pale nou non, e kounya la ou vin manager, e nou pap di manager, se non, e direktè marketing Elite Music. Dabò, kòman Elite Music arive kreye, e answit, kote ou menm ou vin sòti pou vin tonbe nan Elite Music kòm direktè marketing? Ok. Avan tou, m ap di nou sa, djòb marketing nan, se pa yon bagay petèt yo ka chwazi m pou bèl figi pou fè. Non, e isit la, so m etidye plomo tòl de 22 dòl. Bon, ki pa syans marketing, men ki se yon teknik an marketing. An vant, sitou. An vant, sitou. Bon, e m gen sètifika pou li, m gen diplòm pou li. M panse m trè kalifye pou djòb Elite ban m fè a. E apa de sa, ou te di m kijan Elite kreye. So, Elite se yon jèn fòmasyon mizikal e ki kreye pa Don Welo, tanbourinè, Makiki Jacuzzi, chantè, Wakibè Sound, manadjè jeneral. Then, so, ide an te vini pa nèg sa yo. Epi nèg yo deside met tèt yo ansanm pou yo kreye fòmasyon mizikal sa. M wè vwa a fon ti chanje, m pa konn se pi serye ou pi serye. Non, men kounya, tande. Non, nou toujou nan menm kesyon Ti Michon la, m konnen, toujou mete w alèz, men ki di se yon dosye sansib li ye. Sa m ap di w, m oblije pran swen pou m pale de sa, paske la se biznis mwen, n ap pale de li kounya la. Se Elite Music, se biznis mwen. So m oblije pale de li avèk yon lòt tonalite. Ok. Yeah. Epi jodi a. Espere ke nou pral jwenn tout verite, tout limyè san manti, nan tout sa k konsène djaz la. Pawòl mwen vo siyati m, so m pa gen enterè pou m bay manti de anyen. Jan m wè m di w lan, epi Rocky kòm manadjè jeneral fè apèl mwen kòm pou m vin direktè maketin djaz la. Paske misye konnen m se yon nèg ki kalifye pou pòs sa e k ap pote anpil limyè avèk koulè e ki diferan pou fòmasyon mizikal la. Ok. E donk ou di m se Welo, se Welo epi ki se tanbourinè djaz lan, epi Makiki Jacuzzi, se sa, ki se chantè lan. Donk se atravè, avèk mesye sa yo. Avèk mesye sa yo, epi chita pale ansanm avèk Gogo, e alepòk Gogo te mayestwo, chita pale ansanm avèk Gogo, ou konprann, ki se kibòdis djaz lan, epi nèg yo akouche men. Ok. M raple m nan yon entèvyou, sa gen petèt 2 mwa de sla, m kwè se te an novanm, anvan grand premyè djaz lan. Ou t ap fè yon entèvyou nan yon stasyon sè, nan yon radyo, e nan yon show, m kwè se te Marco Antidote, se sa? Show PMI, yeah. Marco patnè pa m. Marco! Nèg ki vini kraze show a. Marco tande! Bon ba ou. Ou kraze show an, e Mike vini la di w se ti chofman k t ap fèt. Non, Marco a pa mal. Se kounye a show a kòmanse. Marco, bon ba ou. Afè pa m. Bon ba ou, tout tan flannè. Yeah, nou show ansanm avèk Marco, epi ou te di ke elit li vin kreye pa rapò avèk ipokrizi. M raple mo sa a ou te mete l, ou te aksantye sou l, ou di m se ipokrizi ki akouche Elite Music. Men se toujou menm, e toujou menm moun yo la wi. Non, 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 men kòmsi ipokrizi an pa rapò a kisa, kiyès, paske la ou te di nou, se Welo, se. So m te vle pi brèf, m te vle pi brèf, ou konprann, paske ou t ap di m ke nou pa vrèman rete anpil tan, but m te vle on ti jan pi brèf san m pa bezwen bay twòp detay. Dosye sa a nou oblije klè tout sa k ap pase nèt nan dosye sa a. Ok. So, si m vle twòp detay de li, jan m sot di w lan, se Bon, nou te tande l deja. So, m ap repete l sou plato a la. E li kreye menn pa rapò avèk wa ki t ap chèche yon kondisyon pou l te retounen avèk way e pou Makiki te retounen nan way epi pou yo te ajoute Don Welo kòm tanbourinè. So, sa antant lan pa t, nèg yo pa t jwenn antant lan pou sa te fèt. Epi Welo a Makiki di, ben oke, yo, ann fè elit lan pito, ki ap afè pa nou, ou konprann? Epi Relo Makiki. Makiki te ansyen te chantè Way ansanm avèk Fanfan, se sa? Misye vin kite, epi. E Waky tou, Waky te manadjè Way. Yeah, Waky te manadjè Way mwen avèk mesye yo. Ok, donk vi ke Makiki vin sòti nan Way, Waky alò li te vle mete Welo ansanm avèk. Li te vle pou Makiki tounen nan Way. Tounen nan djaz lan. E kiyès ki pat vle menm pou nèg sa yo te kapab antre? Bon, staff Way la, m pa vrèman konnen. Bon, sa di Way te gon staff management. Yeah, paske non, Way se nèg, Way nèg yo. On staff kreyatè. Non, m ka di staff Way la. Lè m di staff Way la, e m pa pral kòmsi fè pèsonalite pou m di se entèl oubyen entèl. Èske w konprann sa m di w la? Non, men menm staff sa, Waky, li menm li te ladann tou, paske li te manager. Yeah, of course, Waky te nan menm staff sa. But m ka nan yon staff avè w m pwopoze yon bagay, ou pa vle l. Èske w konprann sa m ap di w la non? Donk, e jiska prezan m poko fin wè kot ipokrizi an, se lè w di le mot hypocrisie. Non, lè m di ipokrizi, se paske nèg yo pa t vle Welo rantre la. Bon, nèg yo t ap fè ipokrit a Welo. But pou yon rezon, pou yon lòt, paske Welo te genlè gen ti pwoblèm ansanm avèk lòt nèg yo. Men nèg yo pa t janm ka di ok se paske yo pa t vle Welo. Èske w konprann sa m di la? Ok, osea, yo pa t deklare yo pa dakò Welo. Yo pa dakò Welo a. Ok, donk yo te di petèt oubyen. Ti bemòl. Ok, y ap woule, epi sa pa janm fèt. Yeah. Donk lè nou vin wè sa, Waky, ti mesye yo, Makiki, yo di bon nou kreye afè pa nou. Donk se yon fason pou di m ke nou pa nan ipokrizi an, nou pa nan, nou dirèk si n ap di yon bagay. Non men way, ban m di yon bagay, Elit, tout moun konn kijan nou fonksyone. Tout nèg atè a la, nèg atè mèt ap fè gwo bri pandan nou kote. Nèg atè mèt ap fè gwo bri dèyè telefòn li. Men nèg la konn kisa li ye an, li konn reyalite an. Menm nèg ou wè k pran telefòn nou jodi a, swa k fè yon pòs sou Facebook de Elit, oubyen k kanpe k ap pale yon lòt bagay de Elit. Lè nèg la kouche lakay li, konsyans nèg la menn, ki se pi gwo jij ap jije nèg la menn. Ou pral di l si l te byen, si l te byen fèt oubyen si l te. Yeah, ou konprann sa m ap di w la? E menm nèg la konn kisa l ye paske, an m di w, e biznis n ap fè. Pa gen okenn enterè pou n nan ipokrizi a pèsonn. Swa nou la oubyen nou pa la. E menm jan tou, gen moun, swa si moun nan kontakte nou pou n jwe avèk tèl djaz, oubyen jwe avèk, pa jwe avèk tèl djaz, nou pa pral nan ipokrizi a moun nan. N ap di w, enben oke, men ki jan l ye. So, elit tèl bagay, men ki jan l ye. Elit tèl djaz, men ki jan l ap ye. But n ap ba w tou lè de fòma yo. Kounye a ou menm si w dakò, ou dakò, ou pa dakò, ou pa dakò. Sa se ou menm ki pa dakò. Èske w konprann sa m ap di w la? Men nou pa pral nan ipokrizi avè w. À la formation du groupe musical Elite Music, èske ou raple w konbyen mizisyen ki te la nan kreyasyon djaz lan e a konbyen mizisyen nou ye la nan moman la, on semèn, bon m p ap di nan moman la, on semèn avan? E nan kreyasyon djaz lan, m panse, w ap pale de efektif Elit? Yeah, konbyen moun ki fè pati de djaz la? Nou toujou nan menm efektif la. Ok. Si se pou moun Elit te kreye avè l, avèk moun ki la jiskaprezan, nou toujou nan menm efektif la. Ok. E sa li valab pou 2 semèn, on semèn, e jis kounya tou nou toujou gen menm efektif la? Non, men, tande sa w di m nan wi. Moun Elit te kreye avè yo. E yon semèn kòmsi avan nan moman nou ye la. E jiska mentenan Elit toujou gen menm efektif lan. Ok. Donk son jeu de mots k ap fèt la, si m byen konprann. Non, li pa yon jeu de mots, men. Son jeu d'esprit k ap fèt. Men bon, ban m klè avè w. Lè Elit kreye, pa egzanp, Elit te gen 5 moun. Ok? Sa ka rive nan pakou Elit, pou l sòti nan lendi rive nan vandredi. Elit te kreye avèk 8, 9 mizisyen. Non, yon egzanp mwen te bay. Ou konprann? Donk, pou m klè, pou m ka konprann sa m ap di w la. De lendi a vandredi. Elit kreye nan lendi, li gen dwa te kreye avèk 5 moun. Men nan madi, sou wout la, li pran yon moun. Nan mèkredi, li vin pran yon moun. Nan jedi, li vin pran yon moun. Elit pa madan Sara, monchè. Non, yon egzanp m ap pran. Konprann byen sa m ap di an. Kounye a la, yon semèn avan, oke, Eske Elit toujou gen menm kantite moun ki te nan djaz la oubyen Elit gen mwens moun kounye a oubyen li gen plis moun? Mwen, fòk mwen kontwole. So, lè m di fòk mwen kontwole an, efektif mizisyen ke nou gen yo, yon tanbourinè, yon gongis, yon batè. E m ka di nou toujou gen menm efektif lan wi. Ok. Byen. Konbyen chantè Elite genyen? Pou le moman? Non, konbyen chantè Elite genyen? Ok. Pwovizwaman, nou gen 2. Ofisyèlman, nou gen youn. Pa gen diksyonè pre la non, fò m ta. M pap ka rantre nan Google lan pou m ta al chache l. Pwovizwaman, nou gen 2. Yeah. Ofisyèlman, nou gen on chantè. Yeah. Pwovizwaman, ki 2 chantè Elite Music genyen? Mackenson Datus, Makiki Jacuzzi, ke nou konnen deja. Epi Alamòd Bèl Chantè. Ok. Men ofisyèlman? Nou gen, ofisyèlman, nou gen Mackenson Datus, di Makiki. Paske. Ki diferans ki gen ant pwovizwaman nou gen 2, ofisyèlman nou gen youn nan? Bon, pwovizwa se, ou konn diferans yo trè byen. Junior, ou sa w oblije ap fè m sa? Non, men, non, men, ou pa pale avè m la. Yeah, m pale a yon piblik, gen plizyè moun la, chak moun gen yon nivo diferan, yon nivo de konpreyansyon diferan. M oblije pale pou. Non, men sa k fè m di w sa, e gen yon mezantant antre nou menm avèk lòt chantè a. Li ka pa deside tounen nan djaz la. Se sa k fè m mete pwovizwa nou gen 2. Èske w konprann sa m di w la non? Men jiska mentenan, li poko pran desizyon l pou l tounen an, ofisyèlman nou gen Makiki. Ok. Ok, ok. E 2 chantè sa yo, depi ki lè yo te nan djaz lan pou. Youn fòma djaz lan, nou pran youn sou pakou. Nou pran youn nan pakou la. Byen ke n pa madan Sara, men nou pran youn kanmenm. Yeah, w ap jwenn sa, e l pa yon move bagay. Non, bon bagay. Antouka, se 2 flannè. 2 bon bagay, flannè move. Ki gen talan tou, ki konn chante. 2 flannè move. Mackenson, flannè move, bagay rèd, alamòd, bèl chantè, bèl flannè. Bon bagay, bagay rèd. Nèg ki stile, nèg ki gen eksperyans. Nou pa tap pran nan elit non. An m di w, Alamòd se yon flannè ke m konn depi Ayiti man, so Alamòd te lan djaz Ayiti man, so m te responsab relasyon piblik pou djaz la Ayiti. Sa bèl, ou konprann, ki te gen yon gran kouzen m ki te manadjè l. M fè 2 bal avèk Alamòd Ayiti, so m fè yon bal an pwovens, epi m fè yon bal nan La Maison restoran ki tou pre èpòt la Klèsin. Ansanm avèk Alamòd, e Alamòd ki te chantè djaz sa, se yon flannè m konn depi Ayiti, bon e m se youn nan moun tou ki te vini avèk Alamòd lan Elit, paske se yon nèg m te konn depi Ayiti, se yon flannè m konn depi Ayiti. Alamòd donk se yon envitasyon l te jwenn pou l te vin nan Elit, se sa? Se pa li ki te mennen tèt li? Non, e pa li ki te mennen tèt li, non, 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 non. Ok, ok. But piske se yon flannè, piske se yon flannè, se yon atis ki full talan, ke m renmen anpil tou, ou konprann, se yon atis ke m renmen anpil, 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 ou konprann, ki gen anpil foug lakay li ki ka pouse tou, èske w konprann sa m ap di w la non? Lè misye devan yon djaz w ap wè se yon flannè k kanpe devan djaz lan, but yo, e rezon sa yo menm ki fè m te pwopoze misye anndan benn nan. Pa kont, paske nou vle dirèk e nou vle klè, e nan semèn nan la, te gen yon ti pale anpil jiskaprezan k ap fèt. E nan semèn nan, Elite li te sòti yon nòt de près. Nou pa t sòti yon nòt de près. Non. Se ki bò nòt sa te sòti? Paske nou jwenn sou tout rezo sosyo yon nòt de près kote ke. Tande, gon bagay, gon bagay, laisse-moi te dire. Anhan, di nou. Si Elite t ap sòti yon nòt de près, li t ap sou paj Elite, e li t ap sòti l sou paj Elite. Ok. M pa konn si w konprann sa m ap di w la non. E li t ap soti l sou paj Elite, si l t ap yon nòt de près. M panse m t ap voye l ba ou, m t ap voye l ba Marco, m t ap voye l bay Pè Lèlè, m t ap voye l ba l 5 7, m t ap voye l bay Radyo Kreyòl Entè, m t ap voye l bay Radyo Alyans Entè, Junior Hebdo TV, tout nèg sa yo. Èske w konprann sa m ap di w la non? L'Homme en Noir, e tout animatè sa yo, tout gwo animatè ki isi an la. Èske w konprann? Lè sa l t ap yon nòt de près. Ok. E kote nòt sa k sòti an, kiyès ki met nòt sa deyò kote ke ki siyen pa Rocky Best Sound ki se manadjè djaz lan e ki di ke e apati de moman la chanteur à la mode li fon yon kanpe nan djaz lan, yo pran pinisyon pandan 3 mwa kont li menm e pa rapò e selon sa ke nou aprann paske li te sòti yon mizik, li fèk sòti yon mizik la e san konsantman, konsantiman djaz lan. Kisa w konprann de sa, kisa w ka di de sa, e nou menm te wè, ni ou menm, ni Wake, nou te eseye fè yon live pou n te eksplike sa k ap pase la. Ok, pou n te eksplike sa, pou n te yon ti jan mete fanatik yo. Paske nou oblije mete fanatik yo klè. Klè, yeah, nou oblije. Non sèlman non ou menm, non, nou dwe fanatik yo eksplikasyon, djaz la k ap vini, egzakteman. Nou dwe fanatik yo eksplikasyon sou kesyon sa. But men kisa k pase. Alamòd se zanmi m, pa jou m konn ap fè 2 zè tan, 3 zè tan ap pale Amòd lan telefòn. Ok. De pwojè Elite, de sa n ap fè, de tèl bagay, de tèl bagay ke n ap fè. E nou gen plizyè pwojè ki an kou pou le moman. Nou te gen pwojè Alamòd lan, nou gen pwojè Makiki k ap featuring a yon bèl demwazèl la ke n ap travay lan moman. Donk nou gen pwojè Elite k ap featuring avèk yon atis, yon chantè k ap evolye Ayiti, bon yon chantè ki trè koni, bon nou poko ap mete non l deyò. So, e nan tout pwojè sa yo, nou te di enben ok, pwojè Alamòd lan ap soti 14 fevriye avèk tout videyo. Ok. Epi, Ah bon wi? Yeah, pwojè Alamòd lan, nou te vle l soti 14 fevriye ak tout videyo. Epi kounye a, nou voye 3 mizik ba Alamòd chwazi nan 3 mizik lan kiyès ladan yo li vle e pou nou ka travay sou li, pou nou soti l. Li chwazi l vrèman. Li te gentan gen randevou studio Santiago e li te gen pwoblèm pa l, li te gen ti enkonvenyan ki koz li pa t ka moute Santiago vin nan studio an. Li di nou ebyen oke, l ap mete vwa a nan zòn kote li ye epi l ap voye l ba nou Santiago pou nou fin fè rès travay yo. Epi nou di oke, nan landemen vè 11 è, M kwè li al nan studio an, li al mete vwa nan studio an, epi mwen menm avè l nou pale, epi l di m ebyen ok. Nou vin rete konsa toudenkou, nou wè yon cover mizik deyò Alamòd pral soti 24 janvye. M etone. Ok. M di oh, chak jou m ap pale avèk atis lan. Oh atis la nan studio ap met vwa pou Elite. Epi kounye a la m wè yon cover mizik atis lan pral soti. Sa k pase? Menm foto atis lan voye ba nou menm pou nou mete sou cover mizik Elite lan, se menm foto sa nou wè sou cover lòt mizik li pral soti an. Mwen m rele misye pèsonèlman, m di atis lan sa w fè la, sa k pase? Misye di m, ah tèl bagay, tèl bagay, m kwè nou fè nenpòt dezèdtan edmi ap pale jou sa nan telefòn. Nou pale, nou pale, nou pale, nou pale de tout bagay. So, m di misye, yo, m pa konprann sa w fè a, bagay sa e bagay timoun li ye. Sa w fè a li yon ti jan manke matirite nan biznis lan, koz e lè w ap fonksyone an ekip, konpòteman sa yo, li pa bon. Èske, bon, kòm m pa fò nan kesyon sa yo, nan djaz, nan administrasyon djaz, èske nou gon chat, pa egzanp, chak nèg ki siyen yon kote gen de kondisyon, Men kijan l ye, si w nan djaz la, ou pa ka soti mizik, tande, men kijan l ye. Èske gon bagay konsa? Djakout gon jèn chantè ladann, pa vre? Ou ka wè Djakout poko janm prezante jèn chantè sa a laprès. Menm foto jèn chantè sa, ou poko wè sou paj Djakout. Pou moun ki tap di, ah, bon menm foto Alamòd nou pa janm poste sou paj li. Nou pral rive sou sa wi, nou pral rive sou sa, men nou pap, nap pran bagay yo etap pa etap. Se jis pou m montre w kijan administrasyon ye. Ok. Paske fòk chantè a gon pwodwi a djaz lan pou vann li a djaz lan. Se sak fè nou tap travay 14 fevriye pou nou prezante Alamòd a tout mizik videyo Elit la e son mizik misye tap fè ki tap videyo klipe. Ok donk te gen pwojè sa la pou vin prezante Alamòd avèk yon videyo. Avèk yon mizik a tout videyo 14 fevriye. 14 fevriye. Si m di w atis la gentan nan studio. Èske atis la te konn sa deja? Of course li te gentan konn sa. Mwen menm avèk atis la gentan ap travay sou senaryo videyo, men ki kote videyo ap fèt. Èske w konprann sa m ap di w la? Men ki jan de videyo n ap fè. Ò atis la gentan ap met vwa lan studio. Se ke li te li okouran de tout bagay. Èske w konprann sa m ap di w la non? Men sa ne veut pas dire pour autant te gon on kote nan oubyen nan règleman djaz lan ki di ke l pa ta ka sòti mizik si l gen yon pwojè pèsonèl, yon pwojè solo l pa ka sòti. An tèm de fonksyonman moun a moun, si m ap viv avè w, on egzanp wi, anndan kay la la, Gen de bagay m ap fè, gen de pwojè m genyen, m pa ka kenbe l pèsonèl. M oblije mande w ide pa w. Elit se yon ekip. Si n ap fonksyone an ekip, bon m pral di yon bagay, n ap fonksyone an ekip pandan atis la gen mizik li, li pral soti, ò nou voye 3 mizik ba li, se mizik n achte yo ye. Atis la ap mete nou sou konferans apèl avèk yon mizisyen ki te lan Takeoff konsa m pa sonje non misye byen, pou n ap achte mizik over 600 dola ameriken. Pou m montre w wi. Epi kounye a la, ou gentan gen yon mizik ki fin prepare. Bon, si n ap fonksyone moun a moun, imen a imen. Nou te dwe konn sa, li te dwe Nou te dwe konn sa, pou a mesye m bon men, men pa sa tou. E se te pou nou fè piblisite, pou n fè marketing pou li tou. Bon, a mesye m gon mizik la ki prè, olye de n ap achte mizik, Sa n panse, ban m ofri nou mizik sa paske se mwen ki pral chante l, nou gon pwojè pou mwen 14 fevriye. Mizik sa m gen la, ann fin travay li ansanm epi ann mete l deyò 14 fevriye a. Ok. Il y a qu'est-ce qu'on appelle la communication. But si pa gen kominikasyon antre nou, ap toujou gon pakèt mezantant. M konprann. Donk e eske atis lan tou e li pat janm te manifeste nou entansyon l e pou l te sòti mizik ou sot di m non, eske l pat manifeste entansyon l tou pou ke djaz la te prezante l e byen avan le 14 fevriye? Eske li pat moutre nou l on jan sa ba l pwoblèm? Paske gen anpil moun jodi an e mwen menm pèsonèlman e mwen vin wè on djaz k ap fòme, Elite Music, ki pral fè grann premyè, ki pral fè live, k ap sòti on videyo, mwen wè atis alamòd, ok, ki son atis, ki son chantè, ki son zanmi mwen tou, ke nou konn pale etc, ki konn vin wè m, nou gen yon pakèt bòn relasyon. Donk mwen wè li nan djaz la, e mwen wè djaz lan, e kòmkwa li vann prèske tout lòt moun nan djaz lan, menos oubyen eksepte alamòd. Ban m di w yon bagay. Eske li pa janm te di nou, mesye sa kap pase apa nou pa janm prezante m, m ta renmen n prezante m, e nou te di l non monchè, e se 14 fevriye n ap prezante w, e di n ap pale w de petèt novanm lè djaz la ta pral fè grann premyè li. C'est une très bonne question. E mwen menm antanke direktè marketing Elite, Pou sa mwen konnen alamòd reprezante lan biznis lan, m pa t ap janm oze m pou m prezante l nenpòt ki jan. M respekte talan misye, m respekte kouraj misye, paske s on nèg mwen di w sa, mwen konn depi Ayiti. M pa t ap janm oze m pou m prezante misye nenpòt jan. Elite pa yon djaz Facebook. M ka leve jodi an, m moute sou paj Elite pou m pataje 3 foto yon atis, 4 foto yon atis non. Elite pa yon djaz Facebook. Ok. Nou son djaz. Nou son don w ap wè foto Mackenson gen lontan l pa poste sou Elite. Si foto Mackenson ap poste sou Elite, l ap poste pou l anonse yon bagay. Foto alamòd ta pral poste sou paj Elite pou l anonse yon mizik. Ok. Donk pou nou klè, e li te di nou ke li te vle nou anonse l, prezante l nan djaz la byen avan oubyen li pa t janm te manifeste? Non, talè. Misye te konn ap pale sa avè m paske se yon zanmi m. But men m toujou zanmi misye, m pa konn si misye toujou zanmi m men mwen m toujou zanmi misye. But se te, misye toujou pale sa avè m. M di misye, fòk nou fè bagay yo avèk anpil pwofesyonalism. Fòk nou fè bagay yo de manyè trè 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 pwofesyonèl. Koz m pa ka pran w, ou pa yon sak patat, ou pa yon sak bannann, m pa ka pran w yon bon jou, m wè yon ti foto ou genyen pou m annik pran l pou m plake sou Facebook konsa. Non. Sa se ne fait pas. E poukisa l pa t fèt nan grand premyè djaz lan paske li te la, li te chante, li te patisipe nan grand premyè la. Men grand premyè djaz la alamòd parèt tankou yon sipriz. Alamòd gen menm valè avèk lòt chantè ki te gen la. Lòt chantè a chante 2 mizik, alamòd chante 2 mizik. Entwodiksyon alamòd la m ka di l pi bèl lontan ke jan Makiki te on stage. Bagay ke selon enfòmasyon nou genyen tou ki bay anpil pwoblèm nan nivo manadjment e elit ki ta fache anpil, ki ta di ke Alamòd pa t sipoze chante 2 mizik, Non, li pa e menm chantè an tou, e Makiki, Non, li pa sa ditou. Makiki, Non, li pa sa ditou. E selon sa nou aprann, ki te fache, ki te sote kanpe, pa t dakò pou Alamòd te chante 2, li chante 2. Pa t gen sa. Pa gen sa. Pa t gen sa. Ok. So, nou te gen 5 mizik konsa ki t ap prepare. Nan 5 mizik ki t ap prepare an, kote nou t al anrejistre, kote nou t al fè konsè vityèl lan, So, lè a te gentan prèske bwè nou. Èske w konprann sa m ap di w la non? Kounye a m di ebyen oke, so n ap fè l 4 mizik, Alamòd ap chante 2, Makiki ap chante 2. Se te menm jan nan repetisyon n te prepare l. Èske w konprann sa m di w la non? Pa gen sa ditou, ditou, ditou. Paske men ki sa k pral pase. Lè w se yon atis, w ap toujou tande moun ap vin di w men. Moun k ap vin di w yo men, anpil ladan yo, se pa paske yo vle w ere non men. Se pa paske yo vle bon de ou menm non men. Yo kòman men, dat Alamòd potko nan elit men. Misye gon pakèt moun k ap vin di l kounya. Oparavan kot moun sa yo te ye? Mande Alamòd avan elit, mwen menm Mike te toujou ap kominike avèl, Alamòd fò soti tèl bagay men Alamòd fò fè tèl bagay wi. Mwen menm avèk Alamòd nou pa gon kominikasyon pandan elit. Nou gon kominikasyon avan elit. M ap gade e m ap gade nòt la ki te sòti an ke ou di m se pa Elit ki te poste l e se pa Elit ki sòti nòt la. Non, m pa di se pa Elit ki poste, ki sòti l non, se pa Elit. Si l te sòti, si l se yon nòt de près, ou t ap wè Elit poste l sou paj Elit antanke yon nòt de près. Men nòt la se Elit menm ki te sòti. Oh. Tande. Donk, talè, li gen dwa pa sòti. Gen diferans. Yon nòt de près pou voye bay diferan medya pou fè konnen oubyen poste l tou sou rezo sosyo. Se yon mesaj mwen Awaki ap voye bay Alamòd. Ok. Pou n mete misye okouran de yon dezòd li fè, men ki sanksyon nou vle pran kont li antanke staff management djaz la. Mwen gen nòt la avè m la. Tande, tande, tande. Bon, m ap mete l, m ap mete l pou piblik lan li kapab wè l tou. Ok. Epi kounya, mwen pa vle voye mesaj la bout pa bout, mwen voye l pa pdf ba li. Ok. Epi lè mesaj la al jwenn li, kèlke è pli ta m kwè, mwen wè sa sou entènèt. San ke se pa t nou menm ki mete l. Donk, Ditou pa. Si se nou menm ki voye l ba li, se pa nou menm ki mete l, donk se li menm ki pataje l. Li menm ki pataje l. Nòmalman, paske nou voye l an prive ba li. Ok. Epi, Bon, alamòd, w ap gen pou w vin reponn tout sa yo wi. Apre yon ti tan ankò, mwen tande vwa Alamòd k ap pale nan yon stasyon radyo. De Elit pwofite de li, Elit sesi, Elit se lòt bò. Epi m di, bon, petèt se fason sa a misye ap kreye pou l degaje fristrasyon l. E l kreye l. Elit pa gen anyen avèk Alamòd menn. Selon enfòmasyon m genyen tou, paske nou te eseye fè ti dyalòg tou avèk frè a pou n konnen kisa n ap tande, èske se sa. Li menm a bouch pa l, li ta fè nou konnen ke byen dè tan avan, li di staff management lan, ikonpri ou menm avèk Wacky Best Sound, ke li vle sòti yon mizik, li gon mizik li pral sòti. Nou entèdi l, nou di l non l pa ka sòti mizik lan, nou pa dakò pou l sòti. Li pa konsa. Nou di misye, nou pa ka fè pwomosyon pou 2 mizik alafwa. Ou lan studio pou Elite, swa ou sòti mizik Elite lan, oubyen si w sòti mizik pa w la, l pral pran 3 mwa pou w sòti mizik a Elite. Paske fòk mizik pa w la fè chemen l. M pa konn si w konprann sa m ap di w la non. Èske nou ka pral vann 2 mizik, youn atis solo, youn a djaz la nan menm moman an? Bon. Èske w konprann? M pa konn si w konprann sa m ap di w la. Men li te konplike alò. Bon, li te konplike, li te konplike. Nou t ap chèche solisyon avè misye. Men misye t ap fè gwos tèt nan moman an. Li pa t vle jwenn tèren dantant lan. Ok. Tandiske, selon sa ke Alamòd li menm a bouch li fè nou konnen, e menm nòt sa a ke mwen gen la, bon, banm li nòt lan pou zanmi yo la a ki ap gade show an. E nòt lan di, Bonswa, staff manager Elite Music salye ou atis Alamòd bèl chantè. E pwofite di w ke prezans ou ak talan ou enpòtan e pote anpil koulè nan ekip Elite Music la. Ekip Elite Mizik la remake menm jan ak tout fanatik ke ou gen yon nouvo mizik ki nan lari san avize ekip wap fonksyone an, nou wèl menm jan ak tout moun sou rezo sosyo yo. Pou bon avansman enstitisyon Elite Mizik, staff manadjè a, apre chita pale ekriw pou anonsew ke ou sanksyone e sispann sou tout aktivite djaz la pandan 3 mwa. Depi jou ou resevwa memo sa a, sanksyon an kòmanse. W ap gen aksè pou travay sèlman ak mayestwo djaz la pou nouvo mizik ak videyo pandan sanksyon an. Pou konpli ekip la toujou Pou konkli, ekip la toujou gen menm lanmou an pou ou e ap tann ou avèk menm fòs lan apre w leve sanksyon an. Mèsi pou konpreyansyon w. Siyen Pierre Jean Wacky, ki se Wacky, Best Sound, tout moun konnen, manadjè jeneral, Marcellus Fritzman, co-manager, e Mike Starboy, responsab marketing. Donk sa a se nòt ke nou te voye an pdf bay Alamòd. Tandiske Alamòd li menm li fè nou konnen. E lè n voye l bay misye, misye just di n ok bro. Ok. E ki gen prèv tout bagay sa yo ki egziste, bon, petèt m pa konn si ou oblije moutre m li la, paske petèt fanatik yo gen dwa p ap ka wè l, e si l ka wè l, n ap mete l la pou fanatik yo wè l, paske se pawòl nou menm avèk pawòl. Lè m voye l pa pdf bay misye, misye di m respect. Respect. Ok bon mwen wèl la wi epi gon lòt voice. Bon sa son voice nan pita. 40 segond. But ki te fèt 40 segond bon li pa nan menm lè a men se yon de yon lòt bagay nou te vin ap pale. E sèlman dim talè wi dim e se bon son lòt bagay li ye son menas mwen la sèlman dim si son menas ok e donk nòt sa. Nou di ke nan nòt lan nou wè menm jan ak tout fanatik ak tout moun sou rezo sosyo ke misye sòti yon mizik, se sa? E misye li menm li di nou ke li wè menm jan ak tout moun sou rezo sosyo nòt sa. Se sou rezo sosyo, n ap pale de Alamòd bèl chantè. Li di se sou rezo sosyo li wè nòt la kote ke nou di nou sispann li pou 3 mwa. Non men menm moutre w kote nou voye l ba li, li reponn. E aprè nou kòmanse ap fè l menas. Eske Gen yon bandi nan staff ekip Non, nou pa fè misye menas. Tande m, tande m. Si byen ke misye di li pè pou vi l, e nou menase l kòm kwa l pa ka al pale nan stasyon radyo depi l al pale yon kote n ap vin sou li, n ap anvayi l. Non, non, tande m, tande m. Nou vle pote ti presizyon sa a, nou konnen lè a vrèman avanse sou nou, men n ap fini avèk ti presizyon sa a sou Elit. M vle pwoteje talan atis lan menm jan atis lan fòk wè m di fòk fòk li son obligasyon fòk misye respekte non djaz lan tou e menm jan avèk yon nèg ki kite yon fanm gen de nèg gen de nèg ki kite yon fi piske nèg la pa nan vi fi an ankò nèg la oblije ap denigre fi an tout kote l pase. M pa konn si w konprann sa m di w la. M la wi, m avè w wi. Ok. Du fait ke misye pa fè pati, pwovizwaman misye pa fè pati gwoup lan, paske li pa aksepte a sanksyon an. Ya. Misye ka chwazi pran plezi l pou l denigre ekip sa a nan nenpòt kote l pase. Biznis ou, sa w ap redi konstwi, fòk ou pa kite moun eseye kraze l nan kèlke segond. E li se yon bagay n ap grandi, ke n ap wouze pou grandi chak jou. Elit se yon plant kote n ap wouze ki pou grandi chak jou. Nou p ap dakò yon nèg vini, nan kèlke segond, ou kenbe plant nan yon sizo, ou koupe l. Lè sa a, ou kraze enèji mwen menm, ou kraze enèji yon pakèt lòt jèn ap batay pou fè. So, se mwen ki te di misye l. E se sa w te wè lan voice mail lan tou. Bon, m pa tande voice lan, men m wè repons lan kote ke l mande si se yon menas. Èske nou te menase li? Non, li pa menas. Se mwen ki te di misye sa. Donk nou di l ke li pa ka kraze E m ap redi misye, non, non, e m ap redi misye sa ankò. Misye pa gen, gen 2 moun ki gen dwa pale de Elite an piblik devan laprès. Mike Starboy, Wacky Best Sound. Ok. Sa se bagay ki tout moun konnen, tout entegran djaz la konnen. Yeah. Jou n ap depeche yon lòt moun pou al reprezante Elit nan yon lòt, nan yon entèvyou oubyen nan nenpòt lòt kote, n ap diskite sou sa, nou konnen nou voye entèl tèl kote. E se sa nou di l lan pou l di tou, l pa ka ale pou l pale selon li menm. Men, jiska mentenan, gen 2 moun k ap pran pawòl lan non Elite. Pa egzanp? Rocky Best Sound, manadjè jeneral. Mike Starboy, responsab marketing Elite. Donk mwen di misye, li pa gen dwa, li pa gen enterè pou l al pale de Elite nan nenpòt emisyon la li. Depi l al pale de Elite nan on emisyon kote l ale, emisyon an p ap fini. Swa entènèt la ap koupe, oubyen kouran an ka pran. Oh, men nou pa Ayiti, kòman? Non, men TVH ap pran kouran, ka gen blakawout. Se on blag oubyen? Kijan bagay sa rele ankò? Enèl, m pa konnen. Donk se on blag ki fèt. Non, se pa blag. Kòman se nan emisyon, l ap pale, emisyon p ap fini. Misye pa ka denigre gwoup la. Misye pa gen dwa sa. Non, men pa gen ki denigre. Pa egzanp, imajine w la, Lamòt vin nan 4 sou tab lajenès, nan Kiyès ou ye TV Show, nou mande l kijan relasyon w ye avèk Elite nan moman, donk li ka pale kanmenm. Anplis, li gen dwa de repons paske gen anpil lòt pawòl ki site, non site. Misye ap pale sa l dwe pale. Pou nou menm. E pa pou nou menm. E pa selon nou menm. Misye ap pale sa l dwe pale. Sa l dwe pale la gen dwa selon nou menm e sa l dwe pale. Si pou nou menm e pa sa li di an ke li dwe pale. Mwen menm avè w nou zanmi pa vre? Anpil. Le jou m pa zanmi avè w ankò, èske m ka rive devan yon moun mande m, yo, sa k pase? Sa w ap panse de Junior? Yo, Junior, misye anfòm wi. Bon, fòk jeneralman, m pa gen enterè. Mantalite an vrèman wo, vrèman top. Ok, se sa n ap pwone. Ban m di Junior, ban m di w yon bagay ki klè. Fòk Chili gon djaz. Gen de nèg, gen de mèsenè, nèg yo itilize tèt yo pou yo kraze de fòmasyon mizikal k ap konstwi konsa. De mèsenè, y compris à la mort? Non, m pa fè pèsonalite okenn moun. La m ap pale de manyè jeneral. Fòk Chili gon djaz. Nenpòt jan. Elit se djaz ke Chili dwe gen pou reprezante l lan. Se objektif lan sa. Yeah. Si l ap gon lòt, l ap gon lòt tou. Men fòk Chili gon djaz. Pa nenpòt kèl mwayen. Pa nenpòt kèl mwayen. Sa vle di, sa on nèg gen nan tèt ou pou kraze an, e l ap difisil. L ap difisil. Anplis Elit gen bwa dèyè bannann li. M panse sa. Nèg yo konn sa tou. Ok. Bon, antouka, nou gen kèlke voice ke nou gen la de Alamòd ki vrèman an kontradiksyon avèk sa ke ou menm ou di nou la. Donk, kanmenm, nou espere ke yon jou, limyè va pote sou dosye sa, paske Alamòd di nou non. Bon, dosye, petèt mwen m pa t swete pale de li ankò, paske mwen menm, menm jan m te di misye, m pa swete l pale mal de Elit lan, m pral di w yon bagay. Ou poze m plizyè kesyon sou misye la. M reponn ou nòmal. Ou pa ka fouti wè kote m kraze talan misye la, nan jan m ap reponn ou. M pa pral di se sa m vle pou misye fè lè l ap pale de Elit. Men mwen menm, matirite m nan biznis lan pa pèmèt mwen pale de yon jèn talan mal. Nenpòt jèn talan l te ye a. Dayè m gen respè pou tout chantè k atè a la. Èvè, bèl chantè. Fanfan, bèl chantè. Makiki, Sonny G, e petèt kèk non yo echape m, men tout nèg sa yo m di w la, bèl chantè, bèl bagay. M gen dwa pa lan ekip ou. Pa pou otan ke pou m pa ka konnen w se yon gwo, yon bèl chantè. M pa oblije desann ou pandan m pa lan ekip ou a. Way ap soti yon mizik la depi l bon m ap rale telefòn mwen, m rele Reginald, m rele Fanfan, yo so good job bro, ou soti yon bèl mizik, felisitasyon. Donk se la m ta pral avè w, e ipokrizi an se sa k fè lè m t ap kòmanse pale de elit lan, nou te kòmanse avèk mo ipokrizi an, ke nou te di elit kreye pa rapò a ipokrizi ki te gen petèt nan way, nan desizyon an. Donk anndan djaz lan pa gen sa yo rele ipokrizi an. Non, m pa fonksyone a bagay sa. Mwen menm pèsonèlman. Ou menm pèsonèlman, men djaz lan ou pa ka pale de djaz lan. Donk m ka pale de djaz la paske djaz la gon liy ladann pou yon nèg swiv. Donk pa gen ipokrizi nan djaz la. On nèg gon pwoblèm avèk on nèg ou gen òd elit. Ok. M pa vle pyès nèg. E se sa anndan djaz lan tou? Non, anndan djaz la n ap retranche sa. M pa vle pyès nèg pran pwoblèm yo genyen avèk on lòt nèg pou vin pote l anndan djaz la. Ban m di w bagay frè m. M di w m pa nan ipokrizi. Èvè sot son mizik la videyo. Yo pran lè Èvè nan telefòn menn. Èvè, felisitasyon menn. Pou kouraj ou, bèl mizik, bèl videyo menn. Sa p ap deranje, tande, sa p ap deranje sou, sa p ap retire anyen sou moun ke m ye a non, sou kalite moun ke m ye a non. M ap toujou rete Mike Starboy. Sa p ap deranje anyen sou mwen. Felisite yon moun. Men gen moun ki pa gen kouraj sa pou felisite yon moun. But yo plis gen enèji pou yo kraze yon sistèm. Ok. Ok. Bon, e fò nou fini ak dosye, nou pa ka rete la nou fè tout rès nwit ap pale de alamò. Pa kont, m gen 2 dènyè kesyon pou m fini, pou m close dosye an nèt. E deveni alamòd nan djaz lan, avèk nou poko konn si l sòti, si l ap la, si l p ap la, nou poko konn kijan sa ap pase. Kijan relasyon sa te ye? Èske alamòd oubyen nou menm nou te gen bon relasyon, tout djaz lan nèt an jeneral te gen bon relasyon ak alamòd, sètadi pa t gen kesyon ipokrizi an devan ba l bèl dan epi dèyè e kòmsi n ap manje li? Sa se premyè kesyon an, kijan relasyon an te ye? E dezyèmman, pou nou konkli tou, alamòd li fè nou konnen ke Wacky ki se manadjè jeneral djaz lan, li te deklare a bouch li menm ke li fè djaz lan pou Makiki. Makiki, M te di misye manti sou sa deja. Sa misye te di m ni an koulis m di l manti. Te di se pat li menm, se pat li menm Wacky te di sa, kòman li fè, kòman ou fè di manti si Wacky di l sa? Non men m di w sa, sa misye te di m ni deja an koulis, m sot di yon bagay. Nan repetisyon, nou djaz la t ap repete, etc. Non monchè, Wacky pa t ap janm poze, tande. Yo bay misye twòp valè nan djaz lan, yo mete misye twò devan nan djaz lan. E pa vre, e pa vre, e pa vre, e pa vre. Pa gen sa. E pa vre. Wacky se yon jwè m konnen trè byen men. M konn Wacky tou. Se yon nèg m konnen trè byen, sa e afè pa m, ekip pa m. Petèt ou pa renmen relasyon antanke djaz a djaz, men pwofesyonèlman. Ok, se yon nèg apa de biznis mizik, apa de elit, so mwen menm a misye nou gen de trè, de trè bòn relasyon, so nou familyarize nou anpil avan elit tou. Èske w konprann sa m di w la non? De tanperaman m konn misye p ap janm oze pou di yon bagay konsa. Ok. Èske w konprann sa m di w la non? But la défense est un droit sacré car il faut défendre but m pa pral defann misye non. Men m konnen de tanperaman misye pa t ap janm oze di yon bagay konsa. Alamòd gen dwa gen yon malantandi oubyen petèt li entèprete yon lòt bagay li te wè yon lòt jan. Men mwen menm, Alamòd te di m sa, m di Alamòd non bro, manti. Misye p ap di yon bagay konsa. Men Wacky li menm, kisa Wacky di sou dosye sa? Si Non, Wacky pa menm konn sa, Wacky pa menm konn sa menn. E Alamòd ki te di m sa. Mwen menm avèk Alamòd nou zanmi anpil menn. Nou zanmi, yo e mwen k vin avèk Alamòd lan Elit bro. E mwen k vin avèk Alamòd lan Elit. Se mwen k pwopoze Elit Alamòd. N ap konkli, nou p ap rete sou sa. Donk pa gen ipokrizi nan djaz la jan ke Alamòd ta fè konprann li. Zanmi m ban m di w yon bagay. Li pa alèz vre, n ap ba l bèl dan, ban m di w yon bagay. do l. Ban m di w yon bagay. Pa gen sa. Ipokrit toujou panse moun ap fè ipokrit avè yo. Donk Alamòd ipokrit. M pa trete misye de ipokrit non. Kreyòl pale. Non. M pa trete misye de ipokrit. Men m di w, ipokrit toujou panse moun ap fè ipokrit avè yo. Paske dèfwa se jan w panse w ye a wi. Ou konn tèlman pale moun mal menn, ou toujou met nan tèt ou moun pral pale w mal wi. Èske w konprann sa m ap di w la non? Mwen menm, m pa pral pèdi tan m menn, m ap degaje enèji m nan pale moun mal. Bon, mwen menm, dosye a, dosye a gen anpil pawòl si n ta vle pran pale sou dosye an, men nou pa ka tou bliye lit, e kòmkwa nou sèlman fokis nou nan sa k pase ant Kalamòd e djaz lan. Rapidman pale nou de pwojè Elit, de si Elit ap travay sou kèk pwojè, kisa piblik lan dwe atann de Elit, e kisa ki gen nan kwizin nan pou piblik lan trè byento. E yo, n ap travay sou Nou gen, bon, nou te gen 3 pwojè nou t ap travay sou li. Eskize m si m ri, but nou te gen 3 pwojè nou t ap travay sou li. So, youn, e m ka di cancel. Se sa Alamòd te ladan l nan. Se sa Alamòd te ladan l nan. But m ka di pwojè sa cancel. But nou gen 2 pwojè n ap travay sou yo nan moman la. E youn se yon featuring avèk yon bèl demwazèl k ap viv isi a la, e ki gen yon tenb vokal ki move. Yon talan ke nou pral fè moun Chili dekouvri tou. Bon, moun Chili konnen l deja, bon, li konfime deja, men nou pral fè moun Chili apresye talan sa. Ok. Ou konprann? Bon, se yon demwazèl ki chante trè, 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 trè byen. Le nom c'est quoi? C'est comment? E nan mizik la, nan videyo a, moun y ap wè l. Se yon sipriz alò. Yeah, nan mizik la, nan videyo a, moun y ap wè l. Epi nou gen yon chantè, yon bèl sipèsta tou, Ayiti, n ap travay yon mizik ansanm ak misye la pou le moman. Bon, nou ta sipoze soti yon mizik an fevriye epi youn an avril. Ok. Tou lè 2 a videyo, tou lè 2 videyo klipe. Ni sa demwazèl la tou. Ni sa demwazèl la, epi ni sa, ni sa. Avèk chantè Ayiti. Avèk chantè Ayiti an. Epi. Djaz la ap byen frape wi la. N ap byen frape epi nou gen, nou gen, nou gen yon kontra ke n ap negosye sou li pou le moman la avèk DG Radyo Kreyòl Entè lan ki se fèt Radyo Kreyòl Entè trè byento. M kwè se pou fevriye an la. Se pou fevriye an la, but n ap negosye sou kontra sa, yo apèn rele nou pou kontra sa. N ap negosye sou kontra e petèt si kondisyon yo reyini, n ap jwenn Elit. E m panse se gen lè se y ap fè l tankou yon konsè virtyèl, donk m poko vrèman konnen, men sa rete avèk DG Radyo Kreyòl Entè lan epi staff management Elit lan, so n ap negosye sou sa pou nou wè kijan n ka fè kondisyon yo reyini. Epi apa de sa, so nou gen, nou konte fè si bagay yo, e si peyi an ouvri, si peyi an ouvri, apre dezyèm mizik Elit lan an avril, e nou konte fè djaz lan jwe pou piblik la menm. E poukwa pa avèk yon djaz Ayiti oubyen yon atis k ap sot Ayiti kòm envite. Li t ap trè enteresan, li t ap trè enteresan. Nou konte fè sa, se jis peyi a n ap tann ki pou ouvri, epi pou nou lanse sa. Frape. Bon bagay, bon bagay. Antanke direktè marketing Elite, ou gen zye tou sou mache an e nan mond konpa nan Chili prensipalman. E kijan w wè lòt djaz yo, paske gen plizyè lòt djaz, e èske w panse Elite li gon djaz ki ka fè rival li, ki ka challenge li, ke Elite oblije leve pye l? E m pa wè l konsa non, paske majorite djaz yo Elite te jwenn yo la. Tankou m ka di nou vini nou fè sa n gen pou n fè. But nou vini, nou vini ajoute touch pa nou, nou vini avèk yon koulè ki diferan, nou vini fè de bagay ke petèt yo potko gen ide fè, oubyen yo te wè enposib pou yo fè. So nou rann li posib nou menm nou fè l. E nou pa gen djaz nou pran kòm djaz ke, kòm si, kòm challenge nou, kòm rival. Non, chak moun ap fè afè pa yo. Yo panse nou nan liy ki totalman diferan, ki devan tou de lòt yo tou? Non, nou pap di nou devan non, nou nan liy ki diferan. Nou pap di nou devan, koz nou nan liy ki diferan. Paske mwen, m pa mye plase pou m di entèl devan, entèl dèyè. So, men m ka wè kapasite djaz mwen pou m di ok, but ann eseye fè de bagay ki diferan. Paske tout sa w ap kreye Junior, kreye l diferan de sa k te la. W ap kreye biznis, kreye biznis ki diferan de sa moun vann. Bon, ou wè kiyès ou ye TV show tou frè. Yeah. Èske w konprann sa m ap di w la? Lè sa a, kliyantèl ou ap fidèl. Se sa k fè Elite gen de fanatik menm ki fidèl avè nou. Paske nou vini, nou vin satisfè piblik la sou demand yo, sou sa ke yo te anvi man. Ou imajine w, konbyen moun la k t anvi wè yon djaz Chili pandan tout lòt djaz, Klass, T-Vice, Djakout, Ekip, tout lòt djaz t ap fè konsè vityèl. Konbyen moun ki t anvi wè Chili k pral reprezante yo avèk yon djaz ki t ap fè yon bèl konsè vityèl? E nou te fè yon bèl, bèl travay, m felisite nou. Yo mèsi bro. Bèl, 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 bèl live. Nou fè yon bèl konsè vityèl, so e nou vann Chili devan tout gwo, tout gwo, tout gwo, tout gwo medya yo. Èske w konprann sa m ap di w la? Imajine w, lè yon moun rete devan ekran w, devan Guy Wewe, devan Konpa Event, devan Carel, devan Haiti Biographie Kit Kat, w ap gade Elite, se kòm se Chili w ap gade. Èske w konprann? Se sa yo nou vin pote nan biznis lan. Nou pa vini a, nou pa vin du tac au tac avèk okenn moun. Nou vle elit la tankou yon senbòl. Lè w di konpa nan Chili, lè w di ayisyen nan Chili, ou di elit mizik. Ou di elit mizik. Elit la tankou yon tag ki pou reprezante nasyon sa nan Chili.